Se poutèt sa, jenn ti gason, jenn ti gason, jenn ti nèg nwè, tèt grenn parèy nou an, depi i rive an Frans, i rive Kanada, i rive Bèljik, i rive an Swis, peyi ki pale franse. Depi i rive nan peyi sa yo ki pale franse a, i fè yon gwo efò nan naje pou soti sa. Nan naje pou soti sa, jèn sa ki fè efò pou i rive nan yon peyi ki domine franse a gramatikalman. Ou konprann? E i fè etid etimoloji pawòl yo. Etimoloji, epistemoloji pawòl yo, e ontoloji pawòl yo nan peyi sa yo. Sa k rele franse a. Li gen avantaj sou ou ki fèt Repiblik Dominikani, ki fèt Chili, ki fèt Ekwatè, ki fèt Pewou, ki fèt Bolivi, ki fèt Kolonbi. Ti peyi sa yo ou menm, devan jèn ti mesye sa yo. Pa egzanp, mwen menm ki fèt Repiblik Dominikani, ou pa fè de twa ti jou franse. Ou pa fè de twa ti jou franse ak jèn ti mesye sa yo. Yo menm k ap premye pase devan w. I gon kote pou w rive Ayiti, jèn ti mesye sa yo rive, ou rive. Yo di, bon, kòmanse konsa. Yo di tout jèn ti gason yo ki te deyò a, nou mèt vini, gen opòtinite pou nou tout. Yo li yo, yo kwaze men yo, kwaze pye yo. Ou konprann? Se ap rele dyaspora. Se ap rele dyaspora. Sa wi. Se ap fon, ou konnen, se ap fon ti ray. Se ap fon ti ray. Bay yon boul bòlèt, bay bòlèt pou yo ba moun djòb. Yo di konsa, n ap pran de twa jèn nan, de twa jèn nan, de twa jèn nan jenès la, vin travay. Ranpli CV ou. Lè yo mande w ranpli CV ou, il faut pale français. Il faut pale français. Si w pa pale franse, ou echwe. Ha! Se poutèt sa, ti mesye yo, fò yo jere yo. Ou konprann? Paske se yon jwèt, se yon jwèt konsa l ye, se yon jwèt. Fò w degaje w. Fò w degaje w. Poutèt nan pwòp peyi Ayiti a w ap viv la, ou bezwen moun pou tradui pou ou. Ou bezwen moun pou tradui pou ou. Leta ap fè yon diskou. Leta ap fè yon diskou. Leta reyini pou l fè yon diskou ak yon gwoup moun. Majorite diskou a, majorite pati diskou a, se an franse li ye. Yon 90 pousan nan diskou a, ou konprann? 90 pousan nan diskou a, swadizan y ap pale bagay serye, bagay moun sivilize. Gen anpil jenerasyon, se wòch, kout wòch y ap pran. Ou konprann? Majorite jenerasyon nan peyi, majorite jenerasyon nan peyi a ap pran kout wòch, wi. Hein? Paske yo bezwen moun pou esplike yo sa Leta ap di yo la. Èske Leta ap di nou, èske Leta p ap di nou n ap al nan kouri? Èske Leta p ap di nou n ap al nan kouri? Poutèt Leta di kate bagay la, se pou pran yon teleskòp. Ou konprann? Fò w pran yon teleskòp, wi, paske w ap al pran diksyonè, w ap al pran tradiktè, moun ki pou tradui pou ou, yon diksyonè ki pou defini pou ou sa Leta ap di. Kounye a pou pataje y. Ou konprann? Kounye a pou pataje y. Kounye a pou pataje y ak lòt moun ki antoure w. Ou konnen se yon plezi. Se yon peyi. Se yon peyi sa n ap viv la, se yon plezi li ye. Li gen moun ki ka pran pou plezi. Se yon peyi ou ka fèt ladan. Si w pa mete w sou 10 dwèt w, si w pa mete w sou 10 dwèt w, ou ka pa wè klè, ou pa tande, ou bèbè wi. Nan. Se pa yon peyi, se pa yon jwèt timoun non. Se pa yon jwèt timoun k ap fèt nan peyi sa non. Se jwèt granmoun. Lè Ayisyen an di w se granmoun li ye, e pa yon bagay plezi non. Ayisyen an di w se granmoun li ye, pa ranse avè l. Paske fò w granmoun. Fò w granmoun pou w ka kanpe sou pye w la ak mesye dam sa yo. Paske mesye dam sa yo, yo ka mete w nan mache prese ak yon slogan. Ou konprann? Yo mete w nan mache prese ak yon slogan, yo voye w reflechi an fransè. Anmwey! Anmwey! Se pa nan ti tray, non. Se pa nan ti tray nou pran la, non. Ou konprann? Lè m chita m ap reflechi. Ou konprann? Lè m fin chita m ap reflechi. I gen lè m pete kouri deja. Se frape m frape yo m atè blo, m di yo, poko, poko, poko. Poze w, poze w menm. Poze w, bagay yo fò pran kontwòl yo. Bagay yo fò pran kontwòl yo. Apre sa, ti nèg nwè parèy w la ap fè w danse tankou topi. Ti nèg nwè tankou parèy w la ap fè w danse tankou topi. Sèlman i bezwen tit la. Depi i bezwen tit la, sosyete konnen i gen tit la sou tèt ou, w ap mache SS. Nan dinamik ki sou teren sa la. Dinamik sa ki sou teren la, imajine w. Ou nan kay kote ki gen 5 jenerasyon. Nan 5 jenerasyon sa, an nou tranche, se yonn kay lekòl. Se yonn kay lekòl. Kounye a sa kay lekòl la, kounye a pou i chita, pou i di lòt rès kat yo, kisa otorite yo t ap di la. Ou konprann? Kounye a, lè i di, i esplike yo yon bagay. DMCTV a esplike yo yon lòt bagay. I sou de. Sou twa, kounye a li menm li ka pran pòz bozwa. Li ka pran pòz bozwa, li itilize de sinonim. Ou konprann? Itilize de sinonim antre rès sa yo. Anpi rès sa yo, yo reyini antre yo. Li di konsa, yo ap di konsa, a, e pa sa li te di m non mwen menm. Ou konprann? Rès yo ap di antre yo menm yo divize. Li di konsa, e pa sa li te di m non. Li di m konsa, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Kounye a nou nan diskisyon. Ou konprann? Nou nan diskisyon. Kounye a yo rele Ti Pyè ki t ap pase, Ti Pyè ki te fè de twa jou fransè. Kounye a Ti Pyè li, i gon sinonim ki nan tèt li. I gon sinonim de pawòl yo Leta di a nan tèt li. Kounye a, i panche sou bò yonn nan de sa yo, ò nan twa sa yo, ki gen yon pati nan sa sitwayen te di a. Se yon batay li ye tou, wi. Ou gen lè w konnen, fò w mete tèt ou pou w reflechi. Sa m ap di w la, i ka twò piti pou ou, pou w pa bay valè. Ou konprann? Sa m ap di w la, i ka twò piti pou ou. Sa m ap di w la, i ka twò piti pou ou, pou w pa bay valè. Ou konprann? Sa mesye dam yo t ap pale a, paske 90% nan sa medam yo t ap pale a, medam yo pran tan pou yo pale la an fransè a. Yo pale de ekonomi, yo pale de sosyete, yo pale de tout bagay, yo pale de egzèse pouvwa, m jeneralize. Yo di majorite pati a an fransè. Yo di majorite pati a an fransè. Tout sa m di w yo la, èske ou pa kesyone yo? Èske ou pa mande tèt ou? Mande tèt ou kòm entèlektyèl, kòm filozòf, nan ki sitiyasyon w ye pou ou fè demakaj. Ou konprann? Sa vle di la, pou ka gen yon asirans lè w lage yon mesaj, fò w reyini ak kontèks ou, ak relativite w yo. Petèt si w ap tonbe nan relativism, nan kouran relativism, fò w jere yo byen. Mwen kwè se relativism ye. Fò w konnen ak ki moun ou konnen sa w di a, nan ki nivo li gen kapasite sa w di a pou l konprann li. Nan ki nivo li gen kapasite pou l konprann sa w di a. La li kontre ak Ti Pyè ò Ti Jak, sa l ye a, pou l konprann sa Ti Jak di la, malgre li di menm bagay la, men ak yon lòt son diferan, y ap ka konprann li. Se pa yon bagay plezi li ye, wòl filozofi a. Nou la pou yon lòt videyo ankò. So, tchaw.